mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm gras a Dye. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. M di nou yon gran mèsi pou sa. Ou menm ki toujou la pou mwen, bizou, mwen renmen w anpil. Videyo jodi a, mwen pral montre nou youn nan plizyè fason ke mwen prepare pòmdetè avèk vyann. Pòmdetè mwen an, nòmalman, mwen kwit pòmdetè a. La mwen gen 4 pòmdetè, ok. Mwen kwit li pandan 10 minit avèk yon ti sèl. Aprè sa la, mwen gen vyann poul mwen an. Mwen sèlman prepare vyann poul la, ok. M zonyon, pwavon, tout bagay. Epi mwen mete fwomaj ladan l lè l fin prepare. Ou kapab remake li gen yon ti koulè blan. Sa vle di ke li gen fwomaj ladan l. Aprè sa la, mwen genyen ti pirèks sa, se jis pou m kapab mete pòm. Mwen sèlman retire anlè pòmdetè, ok. M sèlman koupe tèt lan, epi mwen fè plas pou li. M rezève sa ankò paske m pap jete l. M pral bwase l pou m kapab mete l nan vyann nan. Ok. Si tout fwa pòmdetè w yo ta gwo, ou kapab fè l 2, ou kapab koupe l an 2, epi ou fè plas pou mete vyann nan. Ok. Jan w gade la, mwen gentan byen netwaye anndan pòmdetè sa, ok. Pou m kapab mete vyann mwen an. Ok. M byen netwaye l. Ok, kòm ou wè la, mwen fin netwaye. Kounye a m ap pase avèk yon lòt. Fè menm bagay la. Ou kapab pran l avèk kiyè a si w vle. Ok, ban m fè youn avèk kiyè a pou nou. Ok. Wè. Byen fasil. Se kòmsi m te fè l avèk kouto a. Ok, kounye a la m ap retire enpe anndan. Pou m kapab fè plas vyann nan. Ok, la, ka w remake, m gentan fin fè plas lan. Vyann mwen an ka mete la. Ok. Sinon l ap kole nan pirèks mwen an, menm lè m grese l. Ok, kounye a m ap pran yon lòt. Mwen retire anndan. M retire, m retire, m retire. Dènye sa. M pase kouto a. Kounye a la, mwen pase kiyè a. Ok. Se konsa ke mwen fè. Sa jan w ap gade la, mwen byen grese l avèk bè. Si tout fwa ou pa gen bè, ou kapab mete lwil, nenpòt ki lwil ou vle. Ok, depi l grese. M etire anndan pòmdetè yo. Kounye a kisa m ap fè? M pran pòmdetè lan. Pa bliye m te di nou m ap kraze enpe pòmdetè mete nan vyann mwen an. Ok, kounye a kisa m ap fè? M ap mete vyann nan nan pòmdetè mwen an. Ok. Ok, la mwen fin mete vyann nan, kounye a m ap depoze l nan pirèks la. Kounye a m pran yon lòt. Ok, mwen mete vyann mwen avèk pòmdetè la anndan. Ok. Ok. La mwen fini ankò. Mwen mete nan pirèks mwen. La m ap kontinye plen. Ok. Vyann mwen an vrèman, vrèman santi bon. Li gou tou, ok. Pa bliye m di nou kapab mete nenpòt vyann. Sa pral depan de nou menm. Ou ka menm fè l avèk hotdog. Fè l jan w vle. Fè l avèk sa w vle, sa w renmen, sa w genyen tou. Ok. Ok, se konsa ke mwen plen yo. Mwen mete nan pirèks mwen. La m gen dènye a. Vwala. Kounye a mwen fini. M ap montre nou nan pirèks lan, ok. Men ni. Se konsa li ye. Fou m nan deja ap cho pou m ka al mete l ladan l, ok. Men ni. Mwen p ap ajoute anyen ladan l. Si toutfwa ou renmen kejo, ou kapab mete ladan l. Se pa konsa, ou pa plen l avèk vyann konsa paske fòk kite plas pou mete kejo a, ok. Mwen, mes amours, nou kapab remake la, mwen mete fwomaj sou li ankò, ok, avan m mete l nan fou a. Kounye a m pral mete l nan fou, ok. Ok. Ret branche pou nou wè kòman l ap sòti. 15, 20 minit, m ap etire l. M ka etire l avan sa tou paske pòmdetè lan tou kuit deja. Depi l chanje koulè sèlman, m ap annik. Nou wè kòman pòmdetè mwen an ye nan anndan fou a, ok. Li prèske bon, ok. Nan 5 minit ankò, l ap bon, ok. Li gentan gen 10 minit. Ok, m te di 15 a 20 minit, ebyen l ap fè 15 minit nan fou a. Nan 5 minit ankò m ap retire l. Mes amours, men rezilta pòmdetè mwen an, ok. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Pa bliye si nou te renmen videyo a, bay videyo a yon like, kòmante, pataje, di sa nou panse nan kòmantè yo. M ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!